bon vre ou prè, si Wendy ta deside pou li jwe avèk ou, w ap deside pou jwe ansanm avèk li e Baky? De tout cœur, san ipokrizi. Pa gen pwoblèm sa, pa gen pwoblèm sa, pa gen pwoblèm sa, but mizik la te di retounen lakay ou lè w santi w prè, li pa. Pataje sou mizik Wendyy yo. Gen ki di mizik la pa bon e gen moun tou ki di mizik la bon. Carel reyaji, DJ Kenay reyaji, nou gen sa k ap plede di se Fantom ki papa rap la, se Fantom ki mèt rap la vre, gen moun tou k ap di se Wendyy ki mèt rap la. Anben ann tande ansanm avè m jan chak atis, jan Kolonèl reyaji, Bob Kayou, anpil lòt enfliyansè, enfliyansèz reyaji daprè mizik Wendyy fèk lage a. Yo di m rap kreyòl is back. Si w renmen tout enfòmasyon m ap lage pou ou, abòne ansanm avèk paj la, pataje videyo a, epi ann tande Wendyy, ann tande lòt moun yo k ap pale de Wendyy, kisa yo di ak kisa yo pa di. Èske yo byen pale? E ti kòb ou vin fè yi. Si n panse n ka vin detwi m banm gaz pou n pale. Bon n ap wè lè Wendyy lage m ap premye moun k ap poste video a e mwen menm. Ekrèk! Fèt kolo. Mwen k ap poste l. L ap fè yon bèl bagay nan kominote a, atis rap la ap fè bagay rap ki anva. E ti kòb ou vin fè yi. Je m dyaspora, dyaspora pa konn pale shit. Moun sa yo pa konn pale shit. E lè m te Ayiti m te ka blèblè, ap blèblè sou bagay moun. M pa fè sa. M fokis sou tèt mwen. Paske bil pou m peye, tout bagay pou m peye. Lè w Ayiti ou ka pètè, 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 pètè paske w ap regle anyen serye. La, m pa ka vin pale de pwojè nèg la. M wè tout sakrifis nèg la fè pou l fè bagay yo bèl. Paske mwen menm k ap fè yon videyo m wè konbyen kòb m depanse. M pa ka krache sou avè moun. Tout moun k ap tann mwen pral pale mal de Wendyy, e byen m pral pale de li kounya. Byen m pral pale de li kounya. Pale byen de li. Ou tande, si n panse m menm jan avè nou, m korije, m pa menm moun nan ankò. M pa menm moun nan ankò. M pa ti djòl flobop la ankò. M pa menm moun sa ankò. Si n panse sa pral fèt, m ap jere bagay pa m. M korije, m aprann. Gen moun ki ban m de konsèy ki vin fè m grandi. Se pa menm Kolo a. Si n ap atann yon bagay mal, m pral di byen m ap pale. Kolo se plake lap fè la, li sot jwe nan FIU. Se sa pou m fè wi. E ti kòb pou m vin fè wi. E li sot yon mizik ki rele Picasso. Bèl M gade l talè a la. Nice clip. Very nice clip. Sa w panse de mizik la? M panse ke nou jwenn pwodui sa de Wendyy deja. Stil de Kisa w rele, ok, voilà. Stil de track sa, yon pakèt punchline. Tout moun konnen misye se pi gwo lirisis. Se misye ki pi fò. Jeu de mots, melanj de vèb, advèb, adjektif, sijè. Pa gen moun ka manyen misye. But nou wè sa plizyè fwa deja. E m panse ke son an chanje anpil. Son sa yo prèske pa egzekite ankò. Mwen m pa ba w manti, tout nèg drill, rap kreyòl yo, drill, trap, nèg sa yo ap mennen, nèg yo ap fè de mizik, mwen panse ke ki pi, se sa ke jèn yo ap tande. Gon mizik ki rele Zaza k ap mennen, ou konnen li? M pa konn Zaza. E li sot yon mizik ki rele Picasso. Bèl. M gade l talè a. Move piti. Konnen Fantom se li menm ki meyè a paske m tande tout lòt moun yo. Men gen lòt moun si Fantom pa ta la, menm lè Fantom pa gen moun ki ka ranplase l menm lè l mouri. Ou al tande rèl ka pa rèl. Menm lè Fantom, menm si l mouri pa gen moun ki ka ranplase l menm jan ou konnen. Tout bon vre ou prè si Wendy ta deside pou li jwe avèk ou wap deside pou jwe ansanm avèk li e Baky de tout cœur san ipokrizi. Pa gen pwoblèm sa, pa gen pwoblèm sa, pa gen pwoblèm sa, but mizik la te di retounen lakay ou lè w santi w prè, li pa t di retounen nan baz ou. Se retounen lakay ou koz m konnen misye te oblije deplase akoz petèt pwoblèm ke l te genyen, m pa konn kisa l te ye. E m konnen ke misye vle, misye anvi retounen lakay li, koz ou wè menm nan mizik ke l soti l di se pa lè pou l deyò, donk m di misye pou l retounen lakay li lè l santi l prè, lè petèt li santi peyi a pare pou l resevwa l. Ok, retounen lakay la vle di retounen an Ayiti men pa retounen nan ekip nou te ye deja, e pa sa vle di? Monchè, lakay li dabò, lakay se lakay, lakay dabò apre sa. Si pandan l retounen lakay li, epi kòm nou menm nou kwaze, nou tou pre, epi apre sa nenpòt sa k ap fèt ap fèt. But bagay la se te retounen lakay li lè l santi l prè.